Èske ou ta renmen konnen, èske ou ta renmen konnen kijan ke ou kapab, èske ou ta renmen konnen kijan ke ou kapab ogmante valè order yo chak fwa, ok? So, jodi an guys, nou vin pale de app sa ki se Zipify One Click Upsell, yon app ke w ap bezwen, jan m te di an, klike nan videyo anba pou ka download pou mete app sa nan store ou an. E rezon ki fè ke ou bezwen app sa guys, se yon app ki ap ede w ogmante sa nou rele AOV an, ki se Average Order Value. Se yon app ki ap ede w ogmante AOV, ki se Average Order Value. W ap bezwen ni pou ke chak lè yon moun achte, pou ka ofri l yon lòt pwodui. Jan m te di nou an nan lòt videyo an, se menm app sa ke m itilize kote ke average order value yon konpayi te apeprè 50 dola, nou enstale sa, app sa pou li, nou set up app sa pou li, epi average order value l kounya la monte 80 dola. So, guys, Zipify Upsell, klike anba nan videyo sa pou w kapab download li. So, guys, men breakdown nan, men breakdown nan, se Nèg Ti Kawòl lan six figure upsell strategy, Nèg Ti Kawòl lan six figure upsell strategy. Nan moman sa, nou ta sipoze mete seven figure paske konpayi sa m ap di nou avè l, sèlman nou gentan fè seven figure ansanm avè l. So, jan nou pral set up sa, ok, se 2 upsell epi yon downsell. So, menm strateji sa, ou wè app sa pèmèt nou ede nou fè yon extra 13,000 dola avèk yon pwodui. But sa m vle fè nou konprann nan, guys, sa se strateji an. Nan videyo sa, pral gen bagay ki parèt yon ti jan pi, yon ti jan confuse ladan, pa gen pwoblèm, but konprann ke chak lè ke m anseye sa, n ap toujou vini, vin fè yon mastermind ansanm avè w. Si w se yon moun k ap gade videyo sa apre ke n te fè mastermind lan, ou ka toujou regade videyo ki pa anba ki make Q and A mastermind lan, w ap ka jwenn repons ke w bezwen, n ap vin fè l ansanm avè w. So, sa, m ap esplike w li estrateji an, epi apre sa, w ap kapab vini nan mastermind lan pou vin poze kesyon. But si w se yon moun ki gentan pa t ko nan pwogram nan kounya, pa gen pwoblèm, paske w ap wè ke m te fè Q and A avèk moun yo, w ap ka jis klike anba nan videyo an pou ka gade e lè m te pratike l ansanm avèk moun yo pou ka konn kisa pou fè ou menm tou san pwoblèm. So, guys, e jan m di an, estrateji an, se ke se 2 upsell, on downsell, kounya la, e ke n ap fè. So, lè w gade sa, guys, pa bliye sa se platfòm nan, nou pral montre w egzakteman kijan pou set up li, lè n ap fè mastermind lan ansanm avè w. Sa m ap just ale nan breakdown nan, nan estrateji an, epi lè n fè mastermind lan, n ap ka ale nan app la, n ap ka fè l ansanm. So, kounya la, kesyon w ap poze m, ou di, Nèg Ti Kawòl lan, kisa ki yon upsell? Nèg Ti Kawòl lan, kisa ki yon upsell? Yon upsell, guys, se bay yon moun yon opòtinite pou achte menm pwodui an apre ke lè yo te fin achte l, right? So, yon upsell, se bay yon moun yon opòtinite, ann di ke yo te achte ti sa nan men w, lè yo fin achte l, yo fin peye l, ok? Ou bay moun nan opòtinite pou achte yon dezyèm, yon twazyèm, yon katriyèm ladann. Se sa ki yon upsell la. An egzanp, pi byen, nou konn lè ke n al nan McDonald, nou order yon burger, ok, epi menm kote a, kou n fin achte burger an, guys, yo di w yon bagay konsa, "Do you want fries with that?" Right? Se sa ki yon upsell la. Now, m panse youn nan kesyon ke n ap poze tèt nou, Nèg Ti Kawòl lan, èske pa gen lòt app ki fè menm bagay lan? Yes, e gen app ki fè lòt bagay, menm bagay lan, guys, men pwoblèm nan, gen Sweet Upsell, gen CartHook, but de app sa, Sweet Upsell, e pwoblèm ki gen a Sweet Upsell lan li menm, e ou pa kapab, lè moun yo fin achte, pou yo pran upsell lan, yo oblije mete kat yo, ok? Epi dezyèm nan, CartHook, 400 konbyen dola li ye, li vrèman chè. So, e sa fè ke nou rekòmande sa, li se 48 dola pa mwa. But, guys, pa fè nan fè kripi a, paske 48 dola pa mwa, app sa, se yon app ki pral pèmèt ou ogmante pousantaj pwofi w bay 10 a 20% chak jou. Tande sa m di w lan, wi? Se yon app ki ka pèmèt ou ogmante pwofi w bay 10 a 20% chak jou. Sa vle di 48 dola pa mwa ke w peye pou li an, chak jou, app sa, depi w ap fè advertising, l ap fè 48 dola pou ou, plis ke 48 dola pou ou pa jou. So, silvouplè, pa fè kripi a, pran app sa, e mete l nan store lan, paske se youn nan app ki ka ogmante pwofi w yo 10 a 20%. E rezon ki fè w genyen nan, guys, sa ka rive ke ou panse ke lè w gade nan ad account ou an, ou genyen yon ROAS ki 1.5, paske Facebook pa kontwole upsell yo, but lè w gade. nan Shopify Store lan, ou fè pi plis kòb paske app sa pèmèt ou ogmante, jan m te di an, average order value yo. Silvouplè, pa fè kripi a, download app sa. Si yon moun pa wè l gen app sa nan store lan, w ap fè bouch ti kawòl lan vin pi long. So, silvouplè, ann pa fè tèt di, ann pa fè kripi a. Se yon biznis ke n genyen. Si n bezwen vin rich, si n bezwen vin fè lajan, fòk nou pa pè depanse anndan biznis nou an. So, make sure ke n download app sa. So, what is an upsell? Jan m di an, yon upsell, se bay yon moun yon opòtinite pou yo fin achte, lè yon moun fin achte yon bagay, yo te gentan mete cart yo, guys, ou ofri yon lòt pwodui, sa bèl nan app sa, yo pa bezwen remete cart yo ankò. Y ap just klike sou li, boom, yo pran, epi l ap just tou pase kat lan pou ou. Ou pa bezwen al remete nimewo kat lan ankò. So, se sa bèl ladan. So, se egzakteman kisa ki yon upsell. So, kesyon ke n ap poze nan ti kawòl, kisa, what is a downsell? Kisa ki yon downsell lan? Yon downsell lan, guys, se toujou yon upsell li ye, but diferans lan, se ke ann di konsa ke m te ba moun nan yon upsell pou 15 dola, moun nan pase sou li, pa pran, m ba l yon downsell, sa vle di ke m vann ni yon bagay, m vann ni menm pwodui an pou pi piti pri. Ann di premye fwa, right? Lè m te ba l, m te di konsa, ah, ajoute ti bidon sa pou 15 dola. Ok, oubyen men 15% de li. Moun nan pa pran, epi menm kote ankò, guys, m ba l yon lòt offer, kote m di, ah, ou ka pran pou 20%. Epi, se sa kon downsell lan. Si nou konprann sa, guys, make sure ke nou ekri sa anba pou nou make sure ke nou konprann. So, yon upsell, se lè ke, jan m di an, ou jis, moun nan fin achte, ou ofri moun nan menm pwodui an, ok? But downsell la, se toujou yon upsell, but cette fois-ci, ou ofri moun nan pwodui an avèk yon pi gwo discount si l pa pran upsell la. Ok? So, jan l travay pou nou, guys, jan n te di an nan kòmansman, n ap genyen, jan n te di nan kòmansman, n ap genyen de upsell, yon downsell. Jan n te di n ap genyen nan kòmansman, n ap genyen de upsell, yon downsell. Ki jan l mache, se sa se menm pwodui an, sa se menm pwodui, ann di konsa ke se te yon pwodui chyen ke n te genyen la. Lè nou fin vann pwodui chyen an, si customer achte pwodui chyen an, nou re-ofri l menm pwodui chyen an. Nou re-ofri l menm pwodui chyen an la. Ok? Kounya la, si misye pase sou li, nou pral ofri l downsell lan. Si kliyan pa pran sa, nou ofri l menm pwodui an, but sèl sa, nou ba l yon offer ki se yon downsell offer. Now, jan n te di an, si kounya la, moun nan pran premye upsell lan, e boom, bon bagay, sa n fè ankò, guys, nou ofri l yon lòt upsell la ankò. Now, si moun nan decline upsell sa, n ap just ofri l downsell lan. Bon, m espere eksplike sa ankò la. Bon, ti jan m te di nou, pran tan nou pou nou tande sa m ap di an. Sa se menm pwodui an. Si moun nan fin achte menm pwodui an, sa ka nou ofri l yon upsell. Si l pran upsell lan, nou ofri l yon lòt upsell. Ann konsidere sa kòm yon lòt upsell. N te di de upsell, si n sonje. Si l pran sa, nou ofri l yon lòt upsell. But si kounya la, li rive la, ok, li pa pran sa, nou pa ka ofri l yon lòt upsell ankò, guys. Nou ofri l yon downsell, nou ofri l menm pwodui a avèk yon pri ki pi piti. Èske, apre sa, nou voye l nan thank you page lan. Nou voye l nan thank you page lan. Èske nou konprann sa? So, si moun nan kounya la, m va montre nou kijan pou nou set up sa talè, ok? Si moun nan kounya la pran premye upsell lan, nou ofri l yon dezyèm upsell, ok? Nou kreye sequence lan. Si moun nan pa pran, kounya la, nou ofri l yon downsell. And then si moun nan pa achte downsell la, of course, guys, nou just voye l nan thank you page lan san pwoblèm. Si moun nan pran, nou just voye l nan thank you page lan avèk pwodui an. So, san pwoblèm, ok? Bon bagay. So, kijan w set up li, men estrateji an. Upsell nimewo 1, ok, sa se vrèman enpòtan, men nòt pou nou pran. Nan upsell nimewo 1 an, n ap ofri yo 25% discount nan pwodui ke yo fèk achte an. Vrèman enpòtan, prete atansyon. Upsell nimewo 1, n ap ofri moun nan 25% discount nan pwodui ke yo just fèk achte an. Sa vle di ke yo fèk achte pwodui sa, ok? Boom, yo mete kat yo, yo achte l, nou ofri yo menm pwodui an nan lòt paj lan, nan premye upsell la avèk 20% discount. But, youn nan bagay ke n ap fè ki prete atansyon, n ap duplike original pwodui an, epi n ap mete dezyèm pou, n ap mete duplicate lan avèk yon ti pi gwo pri, as long as ke, ok, as long as ke pri an pi piti ke pri yo te achte original pwodui an. Ok, m repete ankò. Premye upsell la, n ap ofri moun yo 25% discount nan pwodui ke yo fèk achte a. Egzanp, se sa yo te achte. Lè yo fin achte l, n ap ofri yo yon dezyèm menm pwodui, yon dezyèm upsell ki se menm pwodui an, but a 25% discount. N ap duplicate original pwodui. Ann di sa te original pwodui, n ap duplicate, e n ap vin gen yon dezyèm. Ok, but n ap yon ti jan mete yon ti pri, yon ti jan pi wo, pa anpil, pou lè ke, pou n ka make sure ke nou toujou satisfè. Paske nou ba yo 25% discount, guys, pou n ka make sure ke nou toujou fè kòb nou. But make sure ke, guys, lè nou mete pri an, lè nou ba yo 25% discount lan, guys, li toujou pi piti ke pri yo te achte original pri an. Ok, bon bagay. Dezyèm upsell lan, n ap set up li a 35% discount, n ap ofri de 35% discount nan menm pwodui ke yo fèk achte an. N ap ankò yon fwa duplicate, ok, duplicate original pwodui an, but n ap mete yon pri ki yon ti jan pi wo pou this upsell la. Pa bliye menm pwodui an, sèt fwa si pou dezyèm upsell la, ann di yo te pran premye a 25%, moun nan, jan m te montre talè an, ann di yo te pran premye a 25%, dezyèm nan n ap ofri yo 35% si yo pran. But si yo pa pran, pa bliye si yo pa pran youn nan sa yo, si yo pa pran sa yo dik lan, sa n ap voye yo dirèkteman nan downsell la, n ap voye yo 50% nan downsell la. Nan downsell la, n ap set up li ankò nan backend nou an, guys, a 50% de pwodui ke yo fèk achte a. Epi menm bagay la, n ap duplicate li de original price lan, but n ap mete pri an yon ti jan pi wo. N ap kesyon ap poze, m di, Ti Carole, m ap fè, m ap bay 50% discount de pwodui, kòman m pral fè fè kòb mwen? Pa bliye, guys, se yon bagay ki ap pèmèt nou ogmante average order value. Moun nan te gentan peye premye pwodui an pou pri nòmal la. Lè w ofri l yon discount a 25%, oubyen 35%, 50%, ou pa bezwen al, ou pa bezwen customer acquisition cost pou customer sa, ok? Kòb li koute w pou te jwenn kliyan sa, li pa koute w menm bagay, ou te gentan jwenn kliyan deja. Ou just gade ki jan ke w ka fè moun nan ba w pi plis kòb nan bouch li. Ou konprann? So, menm si kounya la ou li pran sa a 50%, olye ke w te fè 10 dola nan order a, si moun nan pran a 50%, kounya la ou vin fè 1 dola an plis, 2 dola an plis, 3 dola an plis, se sa ki rele AOV an. Olye de ou te fè 10 dola, kounya ou vin fè 15 dola, ou vin fè 20 dola de customer. Lè w ajoute tout kòb sa yo, guys, li vrèman vin ogmante, sa rele AOV an, ki se average order value an. But pa bliye ke lè n ap duplicate li, jan m di an, lè n ap duplicate, nou fò n duplicate original pwodui an, fòk make sure ke nou yon ti jan ogmante pri pwodui ke nou duplicate lan, pou nou pa jis bay yon pakèt discount vre, vre bagay sa yo. But lè n fè duplikasyon an, make sure ke pri an ke n ap bay kòm upsell lan oubyen downsell lan, make sure ke l toujou pi piti ke pri ke n ki te nan original pwodui an. So, ki jan w fè l, guys? Jan m di an, nou eksplike sa deja, menm pwodui an, menm product, nou ofri upsell lan. Si kliyan pa pran upsell lan la, nou voye l nan downsell lan. Si l pran premye upsell lan pou 25% off, nou ofri l dezyèm upsell lan pou 35% off. Epi, apre sa, nou voye l nan thank you page lan, guys. Oubyen nou voye l nan thank you page lan. Oh, I'm sorry, ou voye l nan downsell lan, ou pwodui an. Ann di kounya ke l pran premye upsell lan, ou pa bezwen al ofri l dezyèm upsell lan menm kote. Si l pa pran 25% off lan, li pa pran. Li pa pran 35% off la. So, ou voye l dirèkteman nan dezyèm nan, nan dènye offer a ki se 50% off pou downsell lan. Ok? So, men ki jan set up li, ki jan set up li? Sa vle di upsell nimewo 1, guys. Ann di konsa, sa se nan Shopify Store lan w fè l. Se nan Shopify Store w fè sa. Lè w fin duplicate pwodui nimewo 1 an, ok, paske m te di original pwodui an, w ap miltipliye li pa 1.15, ki se 15% increase. W ap ogmante pri an pa 15%. Pwodui nimewo 2 an, pa bliye ke n ap duplicate li 3 fwa, kòmsa n ap gen 2 upsell, on grenn downsell, right? So n ap duplicate premye pwodui an 3 fwa. Pou chak grenn pwodui ke n ap kreye upsell pou yo, guys, n ap duplicate li 3 fwa. Ok? N ap ogmante pri an pa 15%, ki se 1.15, ok? N ap ogmante dezyèm pwodui an pa 1.20, ki pa yon ti jan yon pakèt kòb, ok? Epi ki 20%, n ap ogmante downsell lan pa 1.35, ki se 35%. N ap set up sa nan Shopify. Then, nou prale nan One Click Upsell, e n ap ajoute discount sa yo. Gon kote, an gen nan backend nan, guys, n ap fè nan mastermind, n ap montre w kijan pou set up sa. Upsell nimewo 1 an, la, pa bliye ke se de duplicate lan ke n ap set up discount lan pou li. Pou upsell nimewo 1 an, n ap mete 25% discount. Upsell nimewo 2, 35% discount. Upsell, I mean, downsell, and then 50% discount. Bon bagay. So, estrateji an, jan n di an, Upsell nimewo 1, 25% discount nan pwodui ke ou fèk achte an. N ap duplicate original pwodui an, n ap mete pri ki pi wo an, sa vle di n ap monte premye pwodui an 15%, right? N ap duplicate ni pwodui nimewo 2 an, de original pwodui an, n ap ba l yon pri ki pi gwo, sa vle di n ap ogmante pri an a 20%, ok? Pou downsell lan, n ap ba yo 50% nan pwodui an, but n ap duplicate original pwodui an, epi n ap ba yo, n ap mete ke nou ogmante l 35%, ki se miltipliye pwodui an pa 1.35 pou n ka wè pri an, pou n set up nan store nou an. Apre sa, n ap pral nan back-end nan, n ap mete 25% pou premye upsell lan, 35%, 50%, ok? Bon bagay. So, menm jan ke m te sot esplike nou li nan sa. So, jan n ap fè l, step 1, n ap kreye 3 duplicate, ok, n ap kreye 3 nouvo, pou chak grenn pwodui, n ap duplike li 3 fwa. Pou chak grenn pwodui, n ap duplike li pa 3 fwa, n ap genyen 2 pou upsell, and then 1 pou downsell. Sa se premye etap la. So, pou chak grenn pwodui, n ap duplike li 3 fwa. 1, 2, 3, ok? 2 ap pou upsell, 1 pou downsell. Sa etap nimewo 1. Etap nimewo 2, n ap kreye yon tag pou for the original product. Ok, n ap kreye yon tag. Ok, sa e nan Shopify n ap fè l. Gon kote nan Shopify pa, Mackenzie ap montre nou kijan pou nou fè sa. Gon kote nan tag la, pa goch, n ap wè kote ke nou set up e tag la. Ok, so n ap kreye yon tag pou original pwodui an, epi n ap rele li product upsell, right? And then add that to the original product, not the duplicates. Guys, erè ke anpil fè moun fè, lè w kreye tag lan, ou sipoze kreye tag lan pou original pwodui an, pa pwodui ke w duplike yo. Ok? Sa vle di pou chak grenn pwodui ke w ap fè upsell yo, ou sipoze kreye yon tag pou yo epi then ba l yon non. Etap nimewo 3, ou prale nan upsell tag lan, ou prale nan OCU, ok? And then w ap ajoute tag sa. W ap wè li e parèt anba pwodui an. Again, guys, sa se jis esplikasyon an, n ap fè l dirèkteman devan w nan konpitè a, ou pa bezwen gaspiye tèt ou. Si w gade nan lòt videyo ki anba, w ap wè egzakteman kijan pou fè sa. So, go, w ale nan upsell tag lan, ok, kote ou te kreye an, ou ajoute tag lan, and then w ap wè l ke l parèt anba nan pwodui an, ok, anba pwodui an. E lè w fini, w ap wè jis nan step 4 lan, w ap klike add product, and then add your upsell one duplicate, w ap ajoute, so, w ap ajoute menm bagay lan pou, w ap fè menm bagay lan pou nimewo 2, w ap fè menm bagay lan pou downsell. Lè w ap fè downsell lan, make sure ke w seleksyone downsell lan. But again, guys, jan m di an, se yon bagay ke n ap montre w kijan pou set up li nan konpitè an pou w ka wè mas a swiv yo. So, etap nimewo 1, w ap kreye 3 duplicate. Ok, w ap kreye, w ap kopye sa 3 fwa de original pwodui an, w ap 2 pou yon upsell, and then 1 pou yon downsell. W ap prale sou store Shopify, w ap kreye yon tag pou original pwodui an. Ou ka rele l product upsell. Sa sipoze fèt sèlman nan original pwodui an, pa pwodui ke w duplicate yo. Apre sa, 3, go to the upsell tag and add that tag in. Ale nan upsell tag lan, ok, epi ajoute tag lan. L ap parèt anba, l ap parèt anba, anba nan de pwodui an. Epi 4, w ap klike sou add product, ok, and then w ap ajoute upsell nimewo 1 ke te duplicate lan. W ap fè menm bagay lan pou nimewo 2 an, w ap fè menm bagay lan pou pwodui nimewo 3, but make sure lè w ap fè 3, ou seleksyone, w ap wè l. Olye ke lè w ale nan Zipify upsell, olye ke l make downsell, fò make sure klike nan ti bouton ke l make down, e olye ke l make upsell, fò make nan ti bouton ke l make downsell. And then that's it, guys. Again, si w confuse, sa m te di w sa deja, w ap just gade videyo ki anba, l ap montre w egzakteman kijan w ka fè sa nan screen nan nan computer a. Ok, bon bagay. Apre sa, jan m di w lan, in better terms, w ap just set up li, jan m te di w mete discount yo, jan m te di w la, e lè w ap fè sa nan Zipify upsell lan. Ok, so, menm bagay la m te di an, guys, w ap kreye 3 duplicates, m fè plizyè slide pou sa, epi w ap swiv menm etap sa yo pou kapab kreye, menm etap sa yo pou kapab kreye tag yo, e gen w ap kreye nan Shopify, epi lòt yo w ap just kreye yo nan Zipify upsell. So, apre sa, guys, men egzakteman kijan, ki mo, lè w fin al nan, lè w al nan pati, lè w al nan pati Zipify lan. Men egzakteman, lè yon moun fin achte pwodui an nan men w, menm ti, sa depan de tip de pwodui, m just ba nou egzanp, ok? Lè yon moun fin achte pwodui yo nan men w, guys, sa w bezwen, right? Ou bezwen ekri menm bagay sa yo w ap wè a. Sa vle di si w te ofri 50%, w ap ekri 50%. Si w ekri 30%, m gentan ba nou ki pousantaj pou nou ekri deja. Nou deja konn ki pousantaj nou sipoze ekri. But make sure ke nou one time 30% off offer. Menm bagay la pou nou ekri anlè a. You won't get this price ever again. Nou wè, n ap pouse yo, n ap ba yo sens d'urgence. Nou ekri over 79% of customer choose this upgrade. Over plis ke 99, 79% kliyan pran upgrade sa. You have been specially selected to get 30% oubyen 25%, whatever it is, of whatever product ke li a if you order now. Ale sou Canva, guys, ale sou Canva, fè yon ti design konsa, oubyen si w pa konn fè design, fè timoun ou yo fè l, oubyen ale sou Upwork, oubyen ale sou Fiverr, fè yon moun design li pou ou, boom. Make sure ke kounya la, ou mete save lan, konbyen kòb ou save, save, kòb ou mete ke l save lan, guys, mete l kòb sa de original price. Original price ke ki genyen nan order a. Ok, mete saving nan pou yo. Epi, olye ke w ap wè l make order now, w ap chanje order now lan nan bouton sa, w ap mete I'll take it. Epi w ap chanje sa, w ap di no thanks, I'll pass. Bouton sa yo te konn mete l anba nan nouvo upgrade yo mete an, li vin parèt anlè a la kounya la san pwoblèm. Epi w ap just klike anba la, order now and receive 50% off. Epi ankò guys, ou ka ale sou Canva, ou design yon ti bagay konsa, ou mete saving nan, ou mete pwodui yo, bagay sa la. Mande bagay sa, mande tan pou fè travay, but se bagay sa yo, ok, nou nan biznis pou nou fè yon pakèt lajan, but fè yon ka fè pakèt lajan, se make sure ke w fè job lan, fè travay ou, right? So, make sure guys, nou pran ti tan nou, nou fè ti design sa, fè yo parèt bèl, mete tout ti bagay sa yo, ti saving yo, e mete save 50% of this page only, si se 30% li ye, guys, pa kite 50%, sa se jis yon template li ye, silvouplè, make sure ke li congruent avèk egzakteman pousantaj ke w te mete nan store la. And then, kisa ankò ki vrèman enpòtan? Yes, m t ap di an, make sure ke sa w ap ekri an congruent avèk sa ke ou, pousantaj ke w te mete nan store a. Epi, si w te mete nan premye bagay lan, guys, over 79% of customer choose this upgrade, si w fè yon lòt, guys, pa mete tout nèt over, ou ka chanje nimewo, ou ka mete 80%, ou ka mete 75%, ou ka mete 60%, make sure ou pa kite sa toutan, like, ou pa kite menm bagay la nan chak grenn paj yo, guys. Like, kliyan ap wè e manti, ok? So, make sure ke w customize sa yo, ou chanje language sa yo nan plizyè paj ke w set up yo. Nou konprann sa m di w lan? So, menm bagay lan, guys, m fè l parèt pi byen pou nou la, but make sure ke ou respekte tout word sa yo tou ekri pou ou, lè w ap set up pa w la, make sure ou ekri menm bagay lan, pa gen bagay w ap pral guess la, egzakteman set up li menm jan ou wè nèg ti kawòl lan ba ou l. So, apre sa, jan w ap fè sa, guys, ou prale nan app lan, ou prale nan app lan, w ap just ajoute add funnel, w ap just ajoute add funnel, ou prale nan Zipify Upsell lan, n ap montre w platfòm nan, ou prale nan add funnel, w ap ekri séquence numéro 1 e funnel numéro 1, ou ka just ba l non ke w vle rele l, ok? Pou fè sa, guys, w ap just klike la egzakteman pou, men kòman l parèt. W ap just klike la egzakteman, epi w ap just klike sou, e konsa l ap parèt, w ap just klike sou add new funnel, and then w ap just ekri egzakteman funnel lan, w ap ekri ba l non, séquence numéro 1, funnel numéro 1, ok? Apre sa, w ap wè ke w vin la konsa, guys, l ap pèmèt ou kreye pwodui jan w te bezwen kreye pwodui yo. Jezi wa. L ap pèmèt ou kreye pwodui yo jan w te bezwen kreye pwodui yo. La konsa, ok, w ap just ka edit, n ap montre w egzakteman kijan w ka fè sa nan konpitè, n ap fè l ansanm avè w. Apre sa, w ap just design li jan n te montre w lan, n ap kreye, pa bliye, 2 upsell, yon downsell. 2 upsell, n ap gen upsell nimewo 1, n ap gen upsell nimewo 2, n ap gen downsell offer nimewo 3. Epi, apre sa, guys, e lè w fin set up li, sa m ap di w lan, se yon bagay ki ka kontribiye a 10 a 20% pwofi de store la. So, pa pran sa pou jwèt, guys. Nan lòt video mastermind, n ap montre w egzakteman, nou pral nan app lan menm, montre w kijan pou set up sa, but pa pran sa à la légère. Make sure ke w pran ou download app sa nan store lan kounya la. Just klike nan lyen ke w wè anba pou ka download li, mete li sou store la. N a wè ankò nan lòt video. Yes, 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 nou kapab. Mwen renmen nou anpil.